sa k ap gade, li ta renmen gon Lexus, li ta gen renmen gon Range Rover, li ta renmen gen 10, li nan. Gade. Mwen te di nou. Pran tout views prezidan wi. E nan moman prezidan mouri tout moun ap pote kole e nan moman Lion ki pat menm gen fanm menm nan chita li al fiyanse avèk Fednaelle pou mennaj pou lòt mennaj e konsa nou fè ti mesye an Ayiti yo yon jenn bèl fanm mache avè yo se pou gran nèg nou fiyanse avè yo pou gran nèg lè konsa nèg la gran nèg la kap plumen madanm nou an rete konsa l di e vre ou fiyanse vre ou te gen lajan Ou te gen kòb pou te fiyanse avèk Fednaelle vre wi èske ou te ka kenbe Fednaelle Lion? Kalite bèl bout ti jenn fanm byen gra sa kap gade li ta renmen gon Lexus li ta gen renmen gon Range Rover li ta renmen gen 10 li nan kominote a tout ou te fiyanse avèl vre? Fò nou mè konnen lè nou ka fiyanse lè w ka fiyanse avèk yon fanm e lè w ka pwokire fanm nan. Ou pat ka bay Fednaelle anyen okontrè Fednaelle fon bèl bagay poul baw views. Ou kenbe fanm nan nan piten sou son gason sa fè mwen m renmen gran nèg. Gran nèg ou ansanm avèl li kenbe w nan pinda w sèlman lè w rele ou wè w bloke w l fini ansanm avè w danzil. Li pa nan bat ou, li pa nan gade kòman w vin fè moun pou l la okontrè kounye a w vin fè Fednaelle plis femis. Mwen menm mwen pa yon moun ki vrèman mache dè teyat m plis gade dè movie ayisyen m gade movie ame e mwen renmen movie anpil m gade movie sinema afriken an m renmen gade yo anpil but sa w vin fè Fednaelle la vin fè tout moun gade l paske lè w byen gade byen an nou fon ti pale de Fednaelle se yon jèn fi ki soufri anpil e se yon jèn fi ki gen anpil kouraj antanke yon jenn fanm ki an Ayiti li soufri anpil. Kalkilo li te renmen ansanm avèk e pa Lion non wi e pa Lion non mesye a rele e lòt ti nèg figi di sou konn bouda palmis lan sak nan bagay la tou sa Jenny Queen ap mache sou li sou konn son kaw la kòmsi map gade Jenny Queen kap mache kap pran pòz pose kòmsi Jenny ou pa plumen ou pa plumen sou mesye a kòmsi se sèl ma. Y recuerda, no hay días buenos, solo hay días más mierdas que otros. Jenny Queen an Ayiti, se sèl nèg sa ki do fè studio a. Ou pa gon diaspora ou rele Jenny Queen. Gade m nan je ma gade w nan je. Tan nou bay manti. Lè paw kondive pran.